Bonjou, bonswa ansanm avèk tout ti nounous Widoo yo, li depan de lè n ap gade videyo sa. E si toutfwa ou fèk tonbe sou chanèl sa, n ap di w byenvini. E si toutfwa ou poko abòne, sonje fè sa kounye an e aktive ti klòch notifikasyon pou pa rate youn nan videyo nou yo. Jodi a nou pral prepare yon spesyal blan manje byen fasil e byen rapid san ke m pa itilize jelatin. Ann al avè m. Pou n prepare blan manje a, sa se ansanm engredyan ke m gen. Menm lòske m pa di yo, men nan fen videyo a, w ap jwenn tout engredyan ke m itilize yo. La mwen itilize yon fwomaj blan, nan plas li, sa pral pèmèt mwen pa bezwen itilize jelatin. Mwen itilize demi bwat, li depan de kantite ke w pral fè a. Nan lèt kokoye m nan, mwen itilize tou demi bwat ladan l e nan lèt kondanse m nan, mwen itilize demi. Ok, kounye a mwen byen melanje yo ansanm. Aprè ke mwen fin byen melanje yo ti nounous Widoo yo, mwen pral mete li rezève de kote pou m kapab al kontinye ansanm avèk swit lan ki se fwi yo. Kòm etan done m ap itilize kèk fwi ki se fwi fre ebyen mwen pral bouyi yo. Mwen gen anana m nan ke mwen dekoupe, mwen pran kantite sa ladan l. Mwen mete li nan yon chodyè. Aprè sa mwen gen mango ke mwen ap dekoupe, mwen lave mango m nan mwen kale l. Donk m ap pran yon moso nan mango m nan epi pou m kapab dekoupe li an peti mòso pou m kapab al ajoute li nan chodyè lan. Lè w ap fè blan manje, li depan de kalite fwi ke w renmen, sa ke ou vle ajoute ladan li, ok. Paske sa ka rive ou menm ou pa manje mango, sa ka rive ou pa renmen frèz, sa ka rive ou pa manje tèl bagay, li pa obligasyon ke se tèl fwi ki pou ladan l, men li depan de sa ke w renmen. Aprè ke mwen fin dekoupe mango a, mwen ajoute li nan chodyè lan, kounye an mwen pral fè menm bagay la, la mwen genyen pwa, donk mwen ap kale l, yo te lave deja byen sur, epi aprè ke mwen fin kale l m ap fè menm bagay lan pou li, m ap koupe li an peti mòso pou m ajoute li nan chodyè lan ke nou wè mwen mete ni mango m nan, ni anana m nan. Ok ti nounous Widoo yo. Mwen fin kale li, epi kounye an la mwen pral koupe li an peti mòso pou m kapab ajoute li nan chodyè mwen an pou m kapab ale mete yo tout bouyi ansanm. Nan lè ke mwen pral mete l bouyi ti nounous yo, mwen pap itilize dlo pou mwen mete li bouyi, paske fwi yo pou tèt pa yo yo menm, yo pral fè dlo. Mwen sèlman ajoute 2 kiyè sik. Epi mwen pral mete yo bouyi. Ou kapab ajoute kanèl ladan l tou. Nan ka pa m nan mwen pa t gen, se poud kanèl mwen te gen, mwen pa t vle ajoute poud kanèl ladan l. Mwen sèlman mete l bouyi konsa. Aprè yon 2 minit li fè, nou wè l fè kont dlo l, epi kounye an mwen mete li yon kote pou l kapab frèt. Aprè ke l fin frèt, mwen retounen nan melanj mwen an. La mwen ajoute ladan ni zès sitwon ansanm avèk tout kòman yo di sa ankò a, miskad ladan li. Epi la, mwen ajoute yon ti kiyè esans vani. Aprè m fin ajoute l, m ap byen, byen, byen melanje l. Ou kapab itilize swa yon fouè oubyen ou kapab itilize yon fouchèt, yon kiyè bwa, nenpòt sa w gen an. Mwen mete yon ti kiyè sik vani, li pa yon obligasyon. E la, mwen ap mete pèch, pèch mwen an se te nan bwat konsèv ke l te ye, se sa k fè mwen pa mete l bouyi. Si toutfwa li vini nan bwat konsèv, ou pa bezwen mete li bouyi, ok? Aprè ke mwen fin met pèch mwen an, la mwen ap mete fwi mwen yo ke mwen te mete bouyi a, ikonpri mango, anana ansanm avèk pwa. Aprè ke mwen fin mete li ladann ti nounous Widoo yo, ebyen kounye kisa m ap fè, m ap melanje yo ansanm. Aprè ke m fin melanje yo, m ap itilize la seriz mwen yo ke mwen mete ladan l lan, epi ansanm avèk rezen vè. Donk ou kapab mete rezen ke w vle, si w vle tou, ou kapab itilize rezen sèch, w ap mete l tranpe nan yon ti wonm, epi ou ajoute ladan l tou. Aprè ke mwen fin mete engredyan sa yo, mwen byen melanje yo ansanm, ebyen kounye an kisa mwen pral fè ti nounous Widoo yo, mwen pral ajoute ladan li anviwon lèt k ap fè yon tas oubyen yon bwat lèt. Kanasyon, ok. La nou gentan wè kòman teksti li ye, li gentan nòmal. Se poutèt sa ke mwen pa itilize jelatin jan ke m te di nou pa rapò ansanm avèk fwomaj blan ke m te mete a, li genyen sibstans, menm sibstans ke jelatin nan genyen ta pral ba li, konsistans ke jelatin nan ta pral ba li an, ebyen li gen yo ladann ki pou ede l. Mwen ajoute lèt la epi mwen byen melanje yo, mwen mete l nan refrijeratè pou l kapab repoze pandan anviwon mes chers amours yon nwit pou mwen menm. La mwen goute l, mwen wè l bon, mwen pran l ansanm avèk fwi kounye an, mwen goute l. Ok, nan ka pa m lan, mwen te fè l dan la sware, mwen te mete l nan refrijeratè lan. Vwala mes amours, men rezilta m lan, n ap wè kòman ke blan manje m nan li menm li sòti. E kounye an, kisa mwen pral fè? Li pral rive nan moman pou m ale degiste l. Donk, m ap mete li nan yon vè, ou kapab mete l, sèvi l nan nenpòt sa w vle, swa nan yon ti bòl oubyen nan nenpòt sa l ye a. Ebyen, sa se rezilta blan manje m lan. Donk, nou konnen anpil moun renmen blan manje e gen plizyè fason ou kapab prepare yon blan manje. Mwen genyen lòt fason ke mwen fè blan manje ki sou paj la deja. Mwen te deside fè l nan fason sa, san ke m pa itilize jelatin pou mwen te fè li konsa, mes chers amours. Ebyen, ti nounous Widoo yo, donk se sa ke mwen pote pou nou jodi a. Se blan manje, kòman ke mwen menm mwen prepare l. Ou kapab fè l pou enjoy ou ansanm avèk fanmi ou, fè l pou enjoy ou ansanm avèk zanmi ou, fè l pou ale nan yon piknik oubyen yon vizit byen espesyal pou mennaj ou. Donk ou kapab prepare l. Nou wè kòman ke m te fè l. Li trè fasil e l trè rapid. Donk engredyan yo, ou kapab fè l avèk sa ke ou gen. Mwen, mwen mete plizyè kalite fwi. Ou menm ou kapab chwazi pa mete tout fwi sa yo, ou mete sa ke ou vle. Sa yo se lis engredyan ke ou kapab itilize pou prepare blan manje a. N ap wè la mwen gen kòm engredyan, mwen genyen pèch. Li depan de ou menm de kantite w ap fè, ou ka chwazi pran kantite ou vle. Mwen te itilize anana. Anana mwen pa t itilize tout youn paske li te gate, mwen te sèlman pran sa ki bon ladan l. Mwen genyen la rezen vè ke m te itilize. Mwen genyen seriz, mwen genyen mango, mwen gen pwa, mwen gen esans vani ke m te itilize, lèt kokoye, lèt kondanse, lèt evapore, fwomaj blan, sik vani epi zès sitwon. Si toutfwa se zès zoranj dous tou ou genyen, ou kapab itilize l san pwoblèm. E konsa, si w ap fè l avèk jelatin, nan plas krèm blanch lan, ou kapab mete ladan li krèm frèch, epi ou dilye jelatin nan, ou ajoute li ladan. Ebyen ti nounous Widoo yo, se sa ke Widoo te pote pou nou jodi an. Pa bliye si toutfwa ou poko abòne ansanm avèk paj sa, pa ezite fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an, pataje l ansanm avèk yon zanmi, yon fanmi, vin fè pati de fanmi sa ki se ti nounous Widoo, epi pa bliye di nou nan ki vil w ap.